sè Cheline? Sanble sè Cheline, wi. Se jan m panse sè Cheline te gen mal lakay li, jodi a la m tou wè sè Cheline mesye. M ap tou pwofite pale avè l. Se ka kòmanse avè l. Sè Cheline? Salut sè Cheline, kòman w ye? Oh, bonswa frè Kimson, kòman w ye? Anfòm, mwen sa fè lontan nou pa wè. Sa fè lontan m te gen mal lakay ou. Byen ke m te mande w nimewo telefòn ou, ou pa t ban mwen. E m te bezwen jan pou m te pale, m pa t janm. Pase, jodi a se yon gran jou pou mwen, pou m rankontre avè w, pou m fè ti pale. M pa konn si w disponib pou fè tou. Si w vle tou, m ka akonpanye w kote w prale a pou nou ka fè ti pale. Ok, m ka tande w la wi. M vle prezante w eskiz mwen premyèman pou sa ki te pase nan legliz la. Kòman sa? Paske m te fè erè. M te fè yon erè, m t al fè yon fwa deyò, m pran echèk, ou konprann? Epi m vin prezante w eskiz mwen paske ou konnen nan lavi sa toujou rive, sa yo se eprèv yo ye. M pa t dwe kite legliz la pou m t al chache yon fi deyò. Men se aprè m vin wè m pa t dwe fè chwa deyò a, anndan legliz la ou byen bèl, m te ka fè chwa de ou. Men frè Kenson, se pa kounya pou ta vin di ou bezwen fè chwa de mwen, m te nan legliz la ansanm avè w deja frè Kenson. Pa bliye tann dat mwen ansanm avè w anndan legliz la, e pa kan ou fin pran echèk nan men Angelina. Se lè sa pou konnen, pou te konnen m te anndan legliz la avè w, non, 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 non frè Kenson, non, non. Non, pa panse konsa, sè Cheline. Non, e pa vre. Se konsa yo vini. Bagay yo se konsa yo fèt. Ou gen dwa wè, Bondye voye l sou chemen m pou m te ka pran yon leson. Vwala, vwala Bondye te voye l sou chemen w, men nou te la, m te la ansanm avè w nan legliz la, e pa kounya non. Pa vin prezante m eskiz ou menm, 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 m p ap pran sa nan men w frè Kenson, paske m te la ansanm avè w nan legliz la. Non, m p ap tande w. M M pa kwè sa. M pa kwè m ap tande w menm. Poukisa w pa oblije tande m? Ou pa oblije konprann mwen? Non. Ya, fò m rele, fò m rele Angelica paske ou konnen ke fò m rele pou l. Alo cheri. Alo. Kòman w ye mon amour? Anfòm? Ou konnen ke m te kwaze avè w ke ou te di ke e rele pou m rele w, ou pa ka pale. Ya cheri, ou konnen ke m gen anpil pawòl pou m di w. Ou konnen ke se fanm ke m ye, ou konnen ke m gen anpil pawòl pou m di w, paske depi lè ke m kwaze avè w la, ke jis kè m toujou ap bat. Ya, rèv pa m se wè w nan bwa m tout jounen tout nwit, ya. M ta swete ke ou konprann sa paske ou konnen. Jis pase m konnen ke ou p ap konprann mwen paske yon jou, yon jou kanmenm m panse ke w ap wè ke mwen. Ya. Enben ok cheri, ou konnen ke fòk nou wè. M panse ke sou plas la, se sou plas la ke m panse ke n ap planifye pou nou wè e pou nou fin pale cheri. Enben ok cheri, m ap tann ou. Ya baby. Sa va Angelina? Sa k ap fèt Angelina? Kòman w ye? Sa k ap fèt? Angelina? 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 M ap tande w frè Kenson. Ou gentan fin pran tout echèk ou, e pa kounya pou te konnen m te la ansanm avè w, ou vin prezante m eskiz ou. Non, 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 franchman, non, non frè Kenson. Shit! Sa m pral fè mesye? Men m p ap dekouraje non, m p ap dekouraje, m ap kontinye, m ap kontinye pèsevere. Dèfwa sa konn rive souvan. Lè w nan legliz, ou pa fè chwa de moun ki nan legliz la, se chwa moun deyò a l fè epi ou pran echèk. Se menm bagay la ki pase m, men m ap kontinye pèsevere pou m wè si m ka rejwenn sè Chèline. M fè erè vre wi. Gade jan medam yo byen bèl anndan legliz la. Epi mwen m al pran chwa deyò mesye. Sa a se yon gwo leson li ye, sa yon gwo egzanp li ye mesye. M ap swiv li, m p ap kanpe non, m ap mache dèyè li. M ap swiv. Ok, tande Angelina. Ou pa annafè avè m tande, ou annafè a Bondye. Pitit Bondye pa janm pèdi batay tande. Oh, sè Dada. Oh, cheri, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi, sa w pran move konsa? Se pa e frè Kenson ki sot gate san m la pitit. Oh, sa li vin poze m kesyon de afè renmen. Kòmsi vin koze avè w? Wi. Pandan l fin pran echèk nan men Angelina, se kounya l te wè m sou wout mwen. Li vin mande m eskiz ankò, li vin mande m pil eskiz, li padon sesi se lòt bò o wi e kounya l te wè nou anndan, li te wè m anndan legliz la, l te bezwen pou l vin koze. M atrap li anlè, menm pa, menm m voye l anlè, menm atrap m pa atrap li, m voye l anlè. M vire m ale, m tande o wi, o sesi se lòt bò, e kounya l wè, e kounya l sesi. M pa konprann. Men, jèn gason sa pa manke sanwont. Sa kite sanwont dèyè, tèlman l pa gen nen. M pa ta di sa non, se moun legliz mwen ye, m pa ta di sa men m oblije. Wi, li kanpe m sou wout mwen kareman wi. On kalòt pou te ba li. M pa ba l kalòt la, pou la glwa de Dye m pa ba l kalòt la. Men non, sa se yon derespektan, li wè nou sanble on rès. Oh! Bon jan m byen kanpe sa m te ka rès? Èske m te ka rès? M pa t ap ka rès mwen non, ou pa wè m byen kanpe m tounen oh oh m pa ta ka rès. M pa ta ka rès. M voye l anlè pou menm atrap m pa atrap li epi m di l m ale. On kado Bondye te voye pou li. M konnen moun renmen kado Bondye ba li. Epi w te konnen li pa t konnen. Pa ekipe l. Mwen menm, bon si e te mwen menm, wè sa, m t ap bliye, m t ap lave men m nan figi l poutèt sa l fè. M pa fè sa. M pa fè sa. M gen krentif pou Bondye m pa fè l. Angelina, fò w pale wi, sa w gen mesye a rele w. E mesye sa, e kwè e vye frè legliz sa lè m te bò kote w la, lè nou te kanpe nou t ap retann ti grenn lè nou t ap pral nan pwogram nan te rele m nan telefòn pou m a pastè, l ap retann mwen nan legliz. Sa w di m la? E li menm wi. Ou gen rezon kouri a pitit. Vye frè legliz sa, wè, wè, wè yon vye frè lèd. Sa mwen lè beze marye epi wi. Wi. Li al chache Dorcas li yo. Wi. M pa konnen non. Ou gen rezon w ap kouri a. Sitou te di m te manje anpil lajan nèg sa. Pitit, m sezi wi, nanm mwen tranble wi. M santi m pa la non. M pa konnen m ap wè fout avè l menm. Men te. M konnen m p ap wè, m p ap wè. Genlè ret nan zòn nan tou wi. Genlè sa. Genlè ret nan zòn nan. M sezi wi. Se pa pou anyen m pa ba l kalòt la non, e pa krentif li m gen non, m gen krentif pou Bondye, e sa k fè m pa ba l kalòt la. M nève la cheri, n ap rewè ankò tande, m ale. Dakò cheri. Oh mezanmi humm sè Sherline fache vre wi mezanmi lap kole preske bat moun wi men frè Kenson merite sa vre paske li paka sanwont konsa jan yo di vre lanmou konn tounen an hèn nan sa e pa manti vre e li merite sa paske li pa moun vre sa Sherline fèl la mwen menm tou si se mwen menm mwen tap fè pi mal toujou. Oh! Ou la toujou? Mwen konnen.